Bonjou, bonswa lemonn. Se Infolang ki antre lakay ou jodi a pandan mwen Bodrum. Mwen ap vizite pou mwen chache yon ansanm de espas pou m kapab moutre tout fan Infolang yo. M al kwaze sou Ayisyen sa a ki soti Etazini. Pandan m wè misye, m di, sa k pase? Bon, misye pa reponn. Men aprè misye, gen lè misye pa t byen tande sa m te di a, epi aprè misye di, Ayisyen m ye mesye! Epi m sezi, epi m di misye ban m yon videyo. Kòman nou ye? M byen, m byen, e ou menm? M wè ou pa ka pale kreyòl, se ki kote w soti? M ka pale kreyòl men gen fwa ke m pèdi lang lan. Men mwen soti Ozetazini, men paran m se moun Okap yo ye. Ah, moun Okap? Wi, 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 moun Okap. Se nan ki objektif ou vin la? M vini pou vakans, m vizite la Grèce avèk Turk. M ka eksperyans istwa de peyi yo, kilti de peyi yo, e manje de peyi yo. Paske ou konnen, fò m wè kiyès ki pi bon men jan ye a, manje ayisyen an pa janm ka pèdi. Ou konprann? Haitian food, Haitian food are the best, I can tell you. Exactly, exactly. So, ou vwayaje lòt peyi deja oubyen chak vakans ou toujou? Yeah, yeah. So, m te Italy, m te Korea, m te Japon. Men m kwè sa se pi espesyal pou mwen paske se premye fwa an Ewòp ke m ka di ke m pi gran ke 21 an, so m ka byen eksperyans tout bagay ke peyi a ka ofri. It's like you been in US, like what have you been studying in Wi, so an USA m te yon, m te etidye biznis. Come on, man, like, let's do it in English. Yeah, I'm sorry. So, let's make it easier for you, man. I just want to make sure that people know I speak Creole, all right? Just because I forget some words doesn't mean I'm not fluent. But yeah, in school I studied business, where I was able to learn how different countries are able to trade and operate together to get to one common goal. So, but like traveling in the US, you know, there are many touristic places in the US and traveling to Europe, to Turkey. Yeah. So, do we have any slight difference between the culture and... Yeah, I mean, I would say that in the US, you won't find as much like historical ruins or monuments. For sure, like in the US, you could go to the Statue of Liberty in New York, right? In Los Angeles, you can go to the Hollywood sign. Definitely. But when you go to Europe, you'll find pieces like these, right? The archaeology museum, where you'll see thousands of pieces that are 1,000 years old, right? That were excavated from the water. So it's beautiful to see and to be able to see what we are capable of so long ago, and see that we're still progressing, but not as clearly as much as them. Yeah. Ou konn sa k fè m ri, se paske, well, like, ou wè w ap batay ak kreyòl la, you know what I'm saying? Like, you're fighting with the Creole, like, your mother, they live in the US or? No, so, manman m Ayiti toujou. Men papa m, li te vini Ozetazini, lè m te, m panse se 12 an mwen te ye, kounye a li te vin rete avèk nou. So, ou gon mesaj ou ta renmen voye bay tout Ayisyen ki ap travay, ki bezwen vwayaje, Ewop, Azi, ki mesaj ou ta renmen voye bay jèn gason? Paske ou di m ki laj ou? M 26 an. M sot selebre 7 jiyè. So, fèt an se 7 jiyè. Wi. Mwen fèt an jiyè tou. Se vre? Jiyè, jiyè. Yeah, yeah. Yes, sir. Yes, sir. Happy birthday to you, my love. M konnen m dèyè, m di w men, se Ayisyen mwen ye men. Menm si m rete Ozetazini, se Ayisyen mwen ye nan san m, ou konnen nan kè m. Ok. Like, Haitian? Yeah. Haitian blood is for real. It's for real. No fake. It flows. It flows. No fake. Absolutely. But the message I do want to say to our people is to stay strong. Yeah. And of course, if you have the opportunity, the chance, si w gen chans la, to visit the world, to experience other cultures, do it, because we only have one life, and what you do with it is really important. So, ladies and gentlemen, nou rankontre avèk zanmi nou, se? Raelo. Raelo, and Raelo ap vizite, e nou menm, nou la pou nou fè w jwi, se yon plezi. Jan mwen menm fini emisyon an, Info Lang, Information Languages. Let's go. Info Lang, Information Language. Nou la, let's go.